Mesye ayisyen m yo, nan kisa ke nou mete m jounen jodi a la? Nan ki cho visye ke n ap mennen, ki mouvman sa lamajorite ladan nou, en? M konnen pa nou tout, men lamajorite ladan nou, nan ki cho ke nou lage tèt nou la? N ap kite Brezil pil pa pil pou vin refijye nou Ozetazini? Se pa yon bagay ki move, oke. Men pa mete brezilyèn nan kouri. En? Tout pèn yon fanm se pou yon fanm. Ah, sabe? Falar que me ama, sabe? Fazer tudo isso, a gente viveu uma história, sabe? E do nada ele pegar e ir embora pros Estados Unidos. Ri a twòp mezanmi. E moun k ap viv Brezil yo e ki t ap viv Brezil yo konn sa ke m ap pale la. Gen de bagay nou pa fè, nou fin fè brezilyèn yo renmen nou, kwè nan nou, epi nou vin ba yo kou sa, konpa dirèk sa anba kè a, nou te ka touye yo. Gen youn ladan yo ki di li vin wè manman l. Ou vin wè manman w, pa vre? Ok, mwen menm brezilyèn nan, gen brezilyèn li pap tèlman nan fouye w, li kwè nan ou, pa fòt lanmou, ok, ou di l w ap vin wè manman w. E pa lè w rive isi, kounye a la, ou di l ke w pap vini, e dèyè lajan w vini, e dèyè sesi, lavi miyò kwa. E pa l di w konsa, si w renmen l vre w ap tounen vin viv avè l. Gen nan pozisyon w fè yon moun renmen w, ou pa ka pati kite l. Hein? Genyen menm ki menm gentan fè pitit a brezilyèn nan ka brezilyèn. Lè yo di brezilyèn ap vin Ozetazini, gen brezilyèn ki pa nan tenten. Men manzè menm gentan di misye l ap trete misye nan lajistis, sa misye gentan fè? Misye nik pran rad li, misye vini. Misye sove anvan lè. Misye vole gagè. Gen de bagay nou pa fè mesye. Pa jwe a santiman fanm. Você volta, porque quando o homem ama mesmo uma mulher, ele não vai, se vai assim pra ir atrás de dinheiro assim, não. E nou konn wè sou nèt la m konn ap fè videyo kote ke yo menm aprann chante an kreyòl pou nou. M pral ba nou yon ti apèsi la, e pa ti fi sa non k pase pa eprèv la. Sa se yon apèsi ke m ap ba nou kote ke jan fanm brezilyèn apresye ayisyen, gason ayisyen. Mwen santi mwen manke, pou ke mwen yo padon, yon jan sa toumante mwen, si m pa vle ankò. Gen anpil moun k ap viv Brezil ki konn reyalite a. Lè brezilyèn di l avè w, li avè w vre. Gen Ayisyen, y ap travay lòt bò a, yo pa janm retire yon goud nan kòb yo touche a pou yo peye kay, ni pou yo achte yon slip, yon boksè met sou yo non. Tout kòb yo Ayiti wi. Brezilyèn nan peye kay, ba yo manje, tout bagay, epi yo nan machin brezilyèn fè tout bagay wi. Hein? Gen de bagay nou pa fè. Brezilyèn nan ap spend money pou nou mezanmi. Reziye nou. Gen youn nan mesye yo, li toujou ak brezilyèn nan. E pa brezilyèn nan ap vin wè l an desanm. Gen byen reyaji wi. Men la majorite nan nou se kout ba, se kout di nou bay brezilyèn yo. Se konpa dirèk, biw anba kè. Antoulèka, ann ede m gaye mesaj la pou yo sispann fè sa. Y ap vini, y ap lage brezilyèn nan pitit, brezilyèn nan kay pou kont yo. Timoun yo fin pèdi tèt yo. E y ap ba yo bon love. E lè gason ayisyen di l ap blofe w, l ap blofe w cheri. Eben brezilyèn yo pa t konn se nan mafya yo te pran. Mezanmi, ki cho w fè? An, an, ki cho w fè? Mezanmi, pataje videyo sa pou n met vòlè sa anba kòd pou n di yo ann sispann. Ou gen ti sè, ou menm k ap gade m la gason ou gen ti sè. E m konnen pa nou tout ki mechan. Nou gen sè, anndan yon vant fanm nou soti. Nou gen nyès, ann ede m pataje mesaj sa yo pou n met mesye sa yo anba kòd. Konsyans yo a manyen repwoche yo anlè. Hoje eu acordei, me veio a falta de você, saudade de você, saudade de você. Lembrei que me acordava de manhã só pra dizer bom dia, meu bebê, te amo, meu bebê.